Truck driver m yo, kòman nou ye? Jodi a m pral moutre nou kijan ke nou ka slide yon tandem nan yon trailer. Dabò, kisa ki yon tandem nan trailer a? Tandem nan, se pati imobil ki nan trailer a ke ou ka glise. Ou ka glise kawoutchou sa yo vin devan e ou ka glise yo vin dèyè. Ou wè pou kote li ye la, li se yon violation pou majorite state. Tankou si ou pral California, trailer a sipoze la devan nèt. La konsa. Nan 40 pye. Men pou Florida, yo mande w 41 pye, ou ka mete l la. Byen ke majorite chofè, yo kenbe tandem nan nan senkyèm tou a. Pou majorite state ou prale. Ou wè pou Florida, depi ke tandem ou pi lwen ke 43, 41 pye, ou konn sa k rive? Y ap ba w yon violation pou 100 dola. Kote tankou South Dakota, depi tandem ou twòp dèyè, y ap ba w yon violation pou 400 dola. Kote tankou California, pou l nan 40 pye a, ou ka pran violation pou jiska 1000 dola. Epi, lè pou slide tandem nan, premye bagay ou gen pou fè, dabò, byen ke m te gentan fè l, mwen te rale trailer brake la. Pou moun k ap vin nan truck ki pa konnen kisa ki yon trailer brake, men li te apply, mwen vini la, mwen rale l. Piske m te gentan rale l, pa bezwen rale l ankò. Sa se parking brake ki pou traktè a, sa a li menm li se pou trailer a. Epi lè w fin rale li, ou vini. Ou pral wè yon ti bouton ki nan tandem nan ke ou sipoze rale. M te gentan rale pa m nan, men ti bouton an, ou rale l vini. Piske m te gentan rale l, ou p ap wè l. E pen sa a li menm, se li menm ki gen pou sòti pou vin lock trailer a nan chak tou sa yo la. Men lè w rale l, li pral antre anndan nèt. Kounye a m pral fè trailer a fè yon ti avan, epi pen nan ap fin antre nèt. Epi lè l fin antre, m ka slide li vin devan. E konsa m ka slide li vin dèyè, men l gentan dèyè. Men yon lòt teknik ke mwen toujou itilize pou m pa gen violation pou lè m ap pase nan weigh station yo, nan scale yo. M toujou gade dèyè trailer m, kijan yo chaje trailer a. Sa pral depann nan ki state m prale wi. Si m gade, m konnen pa egzanp, m pote anviwon 40 000 pound. Men trailer a chaje yon ti jan plis devan. Pa egzanp, yo kite yon rès dèyè trailer a, tankou konsa, men yo konn kite plis. Lè sa a, m konnen m ap voye tandem nan devan nèt. Men kounye a, piske m wè trailer a chaje vini dèyè nèt, m konnen m nan nenpòt 40 000 pound. Kounye a, sa m pral fè, m pral kite nenpòt 8 tou devan. Antre 7 a 8 tou. Sa pral pèmèt mwen, nan nenpòt state ke m ap pase, tankou Oklahoma, lè sa a, kote sa yo, se, yo pa vrèman kontwole gwos weight la. Yo plis ale sou akso, sou konbyen pwa ou gen nan chak akso. Tankou, 4 akso dèyè sa yo, yo pa sipoze depase plis ke 34 000 pound. Li sipoze 34 000 pound ou mwens. Lòt 4 devan sa yo, li sipoze 34 000 ou mwens. Driving axle a, steering m t ap di, eskize m. Li sipoze 12 000 ou mwens. Men, si pa egzanp ou wè driving axle twò lou, ou konn sa w ka fè? W ap slide tandem nan vin devan, l ap retire enpe pwa devan an, tankou se yon balans ki fèt epi l voye l dèyè. E si se dèyè a ki twò lou tou, kisa w fè? Ou glise l vin dèyè, ou voye pwa a plis devan. Ok?